Bonjou, bonswa tout moun, m ap swete nou tout yon bòn semèn e mwen kwè ke nou te pase yon trè bon wikenn malgre gen move tan, genyen tanpèt Melissa depi yè dimanch lan, ebyen ki deja konvèti an ouragan oubyen siklòn Melissa. E pou maten an, Melissa deja atenn kategori 4, li reprezante yon gwo danje pou zile a, lapli ebyen k ap tonbe konstamman lakoz inondasyon. E an Ayiti gen 4 moun ki pèdi lavi yo. Depatman Sid avèk Sidès, otorite yo mete l sou alèt wouj. Genyen Chadonyè, simetyè Chadonyè a ke nou konnen ki tou pre lanmè a. Lanmè a monte, li detere tout kadav, li ale ansanm avèk yo. N ap fè yon apèl a responsab sante piblik nan peyi a, ministè sante piblik, ebyen ou gen travay nan men w nan Chadonyè paske tout kadav, lanmè a pran tout kadav yo, li rantre ansanm avèk yo nan dlo a. Sa vle di ke se yon gwo danje, ebyen pou lasante. Nan videyo sa nou pral pale w sou tout desizyon, tout mezi ke w sipoze mete an aplikasyon pou kapab pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w, pwoteje byen w ansanm avèk pasaj Melissa, lapli k ap tonbe konstamman lakoz dlo a ap monte, kapab gen deboulònman teren, pran anpil prekosyon. Byen avan ke nou di w tout sa ke nou pote nan videyo sa, ou menm ki bezwen yon paspò an ijans, ou kapab tcheke nou nan Vwa Lakay e Solisyon, ou dimwens Vwa Lakay Multiservice, ebyen n ap ba ou paspò w rapid. Ou menm ki bezwen yon ak de nesans, tradiksyon e legalizasyon de dokiman, si w bezwen yon pèmi de kondwi, ekri nou kounye a nan 829 5 92 92 13, ou menm ki nan plan nasyonal de regilarizasyon ki bezwen renouvle ti kanè plan w, ebyen ekri nou, ebyen n ap wè kòman ebyen n ap ede w ansanm avèk pwosesis sa. Kèlkeswa pwoblèm mistik ou genyen, pa gen 2, pa gen 3, Anperè Santana. Rele Anperè Santana, l ap ba w yon kout men, ou menm ki malad, ou pa ka fè pitit, ou pèdi travay ou, biznis ou pa ka mache, wanga fanm, wanga gason, kèlkeswa kondisyon ke w bezwen an, rele oubyen ekri Anperè Santana nan 829 283 60 44. Ou menm ki nan dyaspora, ebyen Anperè Santana ba w garanti sou tout travay ke w fè, e se lè w fin jwenn rezilta travay ou, w ap peye. Rele Anperè Santana, adrès li, Kilómetro 13, Autopista Duarte, La Sirena, Mano Guayabo. Pa bliye se konnen ki fè, fò konn la pou al pou ale la. Anperè Santana, ebyen l ap ede w. Nenpòt sa w genyen an, Ebyen e tcheke Anperè Santana lap edew. Jan ke nou tap pale w genyen e tan e li pa tanpèt ankò genyen siklòn oubyen ouragan Melissa ebyen ki konvèti an kategori 4 ebyen kap sakaje zile a. An Repiblik Dominikèn bagay la makawon nan peyi Sendomeng, gen yon kriz nan peyi Sendomeng pa gen dlo potab, genyen dè milyon de moun e dominiken nan panyòl Ebyen sitiyasyon an vrèman malouk e nou konnen nou gen e konpatriyòt nou yo ayisyen ki nan peyi sa, ebyen bagay la pa bon pou anpil nan yo sitou moun ki rete bò rivyè, bò kanya e moun ki rete nan mòn sitiyasyon an vrèman difisil pou moun sa yo e sak fè otorite yo gen e yap bay ti sachè manje, yap wè kòman yo kapab ede moun yo. Nan peyi Dayiti bagay la son lòt koze, nou konnen kòman peyi nou e vrèman vilnerab. Politisyen yo, peyi a te deja plase sou yon zòn siklonik, vin mete ansanm avèk yon pakèt politisyen sangwen ki pa janm fè anyen nan peyi a pou kapab lè moman sa yo rive pou kapab wè kòman yo te kapab amòsi efè ebyen pasaj e swa tanpèt, lapli ou di mwens bagay natirèl yo. Nèg sa yo se lajan ke y ap gagote. Epi chak fwa moman siklòn rive, se lè sa y ap di w fò nou pran prekosyon, se lè sa y ap vin ban, y ap vin ban nou diskou san ke yo pa janm fè anyen pou kapab palye avèk sitiyasyon an. Ebyen, inondasyon nan peyi Dayiti, 4 moun deja pèdi lavi yo, simetyè nan Chadonyè ale, gen anpil plantasyon, ebyen, ki deja, ebyen, ale, dlo ale ansanm avèk tout plantasyon e moun yo. Sitiyasyon an vrèman kritik e nan peyi Dayiti jounen jodi a, lapli k ap tonbe, nou konnen siklòn nan Vrèman, li pase, men nou konnen lè l pase, enben, gen anpil lapli k ap tonbe, e lè lapli a ap tonbe san pase konsa, enben, nou konnen pa gen lòt, pa gen de, pa gen twa, enben, se inondasyon. Enben, se sa k ap pase aktyèlman la nan peyi Dayiti, inondasyon pasi e pala. Se pou rezon sa, enben, ou menm k ap swiv nou la, ni Sendomeng, ni ann Ayiti, pran anpil prekosyon pou nou kapab pwoteje tèt nou. Ou menm ki gen dokiman w, pran dokiman w, mete yo nan sachè, li ekstrèmeman enpòtan, dokiman yo, mete yo kote pou kapab wè yo, pwoteje yo. Nou konnen peyi Dayiti, pou jwenn yon dokiman, li ekstrèmeman difisil. Ou menm ki gen dokiman w, papye tè, batistè, paspò, kèlkeswa dokiman ke w genyen an, pran sachè plastik, mare yo ladann. Ou menm ki rete bò rivyè, ou menm ki rete bò ravin, ou menm ki rete anba mòn, kote kapab gen glisman teren, kote wòch kapab soti nan mòn nan glise tonbe anba, ebyen retire kò w la e ale nan abri pwovizwa. Si w gen yon fanmi ki kapab resevwa w, ale lakay yon fanmi, pa rete nan zòn a risk. Li ekstrèmeman enpòtan paske lapli ap kontinye tonbe, dlo larivyè ap desann, ravin ap desann, e pa rete, pa pran pòz ke ou menm ou se yon vanyan gason, ou se yon vanyan fanm, pa pran pòz ke ou menm ou brav, pou ou pral brave danje. Non, nan moman sa se mèt kò ki veye kò. Zòrèy pa janm pi long ke tèt. Sa vle di ke fòk nou pwoteje tèt nou. Nou pa gen leta. Ebyen se ou menm, ebyen jan pwovèb la di l la, pye kout pran devan. Pye kout pran devan, e lagè pa janm touye kokobe, ebyen se yon siklòn k ap pase, lapli ap tonbe, ebyen pran tout zafè nou yo, ou menm ki se yon pechè, se pa moman pou w ap al moute lanmè, ebyen pou w al peche. Ebyen tout bato sipoze rete bato kannòt, ebyen pa pwoche lanmè pou n ale nan kesyon al peche nan moman sa, paske moman pa favorab ebyen pou nou. E se konsèy sa yo ke mwen te pote pou nou, ebyen konsènan e tanpèt Melissa k ap pase aktyèlman la e an Ayiti gen plizyè depatman ki gen alèt wouj, depatman Sid, depatman Sidès, se tout kote nan peyi a lapli ap tonbe. E nou t ap tande e yonn nan e vakabon, mantè ki nan krèy prezidansyèl la, Fritz Alphonse Jean, ki fè konnen ke genyen e pon Sent Sizàn ki tonbe, ki vin lakoz ke e Sent Sizàn dekonekte ansanm avèk rès depatman yo. Manti! Paske nan Sent Sizàn, pa gen kenn rivyè ki separe Sent Sizàn avèk Twou di Nò. Petèt si l te di non se te mòn nan ki te tonbe, m t ap kwè l. Si l di se mòn nan ki te tonbe, m t ap kwè l. Paske ki kote pon sa ye? Ki rivyè ki te gen pon sa sou li ke l di pon an tonbe e ki lakoz Sent Sizàn e pa gen kominikasyon ansanm avèk lòt depatman? Sa se manti paske pa gen pon. Sou ki rivyè pon sa te ye? Paske nou wè leta sa, se yon leta mantè, se yon leta ki la pou kapab gaspiye lajan, yo p ap regle anyen, se sèlman tout jounen fè diskou, bay moun manti, epi gaspiye lajan leta.